bien que quand tu es là. Sa vin pi bèl lè w wè ke youn pou lòt vine. Bonjou, bonswa tout moun, byenveni sou chanèl nou an ki Les Trois Sisters. Jodi a nou pote pou ou yon ti videyo, men avan n ale pi lwen, nou ap di chak grenn moun ki abòne ak chanèl la yon gran mèsi. E ou menm k ap gade videyo nou yo ki poko fè sa, n ap mande w al fè sa kounye a e mèsi davans. Nou konnen l deja guys, gen yon viris k ap fè ravaj deyò a ki se covid 19 nou konnen plis sou kowonaviris. Viris sa la ap fè ravaj nan lemond antye. Nou menm Les Trois Sisters nou sètèn ke ou konnen ki prekosyon pou pran deja pou kapab evite viris sa antre sou ou. Men nou deside fè ti videyo sa pou nou ankouraje w a mete tout prekosyon ou konnen yo an aplikasyon, kòmsa w ap asire ke viris la p ap antre sou nou, li p ap antre sou fanmi nou, n ap asire ke nou an gad avèk viris la. Nou konnen guys nan tout sa n ap fè se Bondye pou nou toujou mete an premye. Mete Bondye an premye nan tout sa n ap fè, pa panike, nou pa strese, priye Bondye, lage tout bagay nan men Bondye, paske nan tout sa k ap pase nan mond lan, Bondye toujou chita sou twòn nan. Donk l ap veye tout sa n ap fè. Depi nou fè l konfyans, nou priye avèk fwa, Bondye ap veye sou nou, l ap veye sou fanmi nou, l ap fè yon jan ke pou viris la pa antre sou nou. Tande enstriksyon gouvèneman an bay la, paske lè gouvèneman an pran yon desizyon nan yon sitiyasyon konsa, se pou mwen l ap bon, se pou ou l ap bon, se pou tout popilasyon an l ap bon. Lè nou rete nou chita lakay nou, nou pa sòti nan lari an, nou p ap enfekte. Lè konsa, e pa anpil moun k ap enfekte, donk se pa anpil moun ki pral lopital. E lè pa gen anpil moun ki lopital lan, se pou ekonomi peyi a l ap bon, se pou elèv lekòl yo l ap bon e se pou travayè yo ke l ap bon. Donk n ap mande nou pou nou toujou fè nouvèl, pou nou konnen kijan sitiyasyon an ap evolye, konsa pou nou konnen kisa, ki desizyon gouvèneman an pran e pou nou menm pou nou konnen kisa pou nou fè parapò a sa. E n ap mande tou moun ki Ayiti yo, nou konnen ke li pa fasil pou nou rete chita lakay nou, li vrèman pa fasil, men n ap mande nou pou nou fè yon efò, pou nou pwoteje tèt nou, pou nou pwoteje fanmi nou, pou nou pwoteje antouraj nou, paske deja an Ayiti pa gen lopital, pa gen doktè, pa gen enstriman. Donk lè nou tonbe malad lan, pa gen moun ki pral swanye nou. Donk fò nou panse ak sa tou pou nou fè yon jan pou nou mete tèt nou ansanm pou maladi an kapab pwopaje mwens ke jan l ap pwopaje deja. Ok guys, donk se te tout ti videyo sa ke nou te pote pou jodi a. Nou swete ke ti videyo sa ap itil ou. Donk pa bliye pataje li pou yon lòt moun ka tande l, paske moun sa te gen dwa pa menm konnen ki prekosyon pou li pran pou evite maladi a antre sou li. Donk lè w pataje videyo a, li kapab sove yon vi yon moun, menm jan m kapab sove yon vi yon moun, menm jan w kapab sove yon vi yon moun, menm jan nou tout kapab sove yon vi yon moun. Donk pa bliye pataje videyo a epi like li tou, kite yon kòmantè pou nou di kisa w panse e pou nou di nou tou ki lòt prekosyon ke nou te kapab pran pou nou evite maladi sa pwopaje plis ke jan l ap pwopaje a. Donk n ap di w mèsi dèske w ap gade videyo a e a la pwochèn pou yon lòt videyo. Mwah!